Bonswa, bonswa la fanmi Loto Haïti Pòdepè, sa k ap fèt? Depi nan 8 è 13 nan maten, fanatik yo, VIP yo te gen bagay nan men yo, kote nou te mete kraze 08 82, epi nou te mete 22 2 boul pè. E sa k pi grav nan istwa a, nou te bay, te di 3 boul sa yo se boul VIP yo ye, ki se 02, 28, 08, e se konsa vre, 82 28 tonbe, epi 22 soti nan Georgia, nou frape 2 lo andedan VIP nou. Ok, nou pral pase byen rapid pou konbinezon sware a. E ou menm ki apèn tonbe sou chanèl sa, ou mèt fè n konfyans, abòne, pataje, like, se yon fason pou w ka toujou rete konekte. E n ap envite w al pase sou chanèl Loto Pòdepè 509 la, misye ap fè yon bon travay. Al bay sipò pa nou, ok. Li lage yon videyo pa jou, e videyo a toujou ap mache. E apremidi 23 sizyèm mwa 2023 a, nou gen nimewo VIP a ki se plis 1 8 29 651 16 77. E n ap gade kote Georgia te jwe 0 22 14 96, nou pase avèk premye lo a andedan VIP nou. E kote Florida jwe 128 64 76, nou pase ak premye lo a andedan VIP nou e Chanel. Nou gen New York ki jwe 205 69 15, nou pase akote. Men maryaj nou gen pou sware a la pa lòt ke 26 57. Pi dezyèm maryaj nou 02 08, twazyèm maryaj nou ki se 22 34. Men boul pè nou pote pou sware a la pa lòt ke 55 22 epi 2 0. Ok, boul nou gen pou n kraze nan sware a la, boul nou gen pou n kraze, n ap kraze 14 08 epi 02, epi boul pou kore a pa lòt ke 26 34 57, epi n ap mete yon grenn boul pou soutni, l ap se yon boul pè l ap ye, paske nou pa ka kite l. Soutni, w ap soutni, w ap soutni 88 pou nou. 88, pi nou gen 3 grenn loto, 4 grenn loto 3, nou gen 0 0 8, ou ka fè y 0 80 tou. Nou gen 0 0 2, ou ka fè 0 20, nou gen 800, epi nou gen 520. 520. Ebyen se la m mete fen nan videyo a, m mande w abòne, pataje, like, se yon fason pou w ka toujou rete konekte. Pi nimewo VIP a disponib, si w pa bezwen pa rele m. Ebyen se la m mete fen, n ap kwaze. Mezanmi mete like yo pou nou. Mete like yo pou nou. Like yo ap fè nou byen. Depi w mete like yo pou nou, pa bezwen pataje paske YouTube ap ede n pataje. Ebyen se la m met fen m ale. N ap kwaze demen si Bondye vle. Bye bye. Loto Haïti Pòdepè 345 renmen nou, n ap kwaze.